Ok, ok, Jimmy Danger. Jimmy Danger nan kay la la, nou la. Mete granmoun sou nou, e Jimmy Danger la. E nou la, e nou la, nou lakay nou la, e nou retounen. E nou retounen nan building nan la, l bonè toujou. Nou wi, se yon pakèt len souse lòt nou ye, len kwaze tèt anba devan len nan bouch lòt wi. M konnen nou wi, bann devan len nan bouch lòt. M pa kwè menm lè, menm dòmi, kòman nou fè son dòmi nou reve m, nou sonje m sou latè? Paske mwen menm pwokipasyon m wè m genyen, se nou m ta ankadre pou m ta met nan tèt mwen. E te vre. Hey! Wouy lapolis banm 2 bal. Ou menm ou pa konnen w tande yo ap di w jèn gason k nan gwoup pitit mwen. Ou ta mèt pran zozo 7 jou anvan lapousyè kale ou pa ka pran zozo pase yo non. Ou wè rele jèn gason Ayiti anba zozo. Bonswa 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 map salye tout moun map salye le pèp map salye tout masisi tout madivin tout marijàn tout ansyen masisi a yo tout ansyen madivin nan yo tout moun kap pran bwa an kachèt la yo tout nèg ki di yo se gason tou yo pilay ke toum yo m salye tout moun men yon sèl bagay nou konnen mwen menm m pa moun ki konn rete nan gwoup. M pa renmen bagay sa, m pa gen tan pou li e m pap kite bagay sa sou telefòn mwen pou kraze telefòn mwen. Mwen salye tout moun, m voye salitasyon pou nou. Nou konnen m renmen nou. Pase bòn jounen men m pap rete, se te Madam Sherley. I love you guys. Yon jou m wè gen 2 Orlando Mwen te nan otèl la. E mwen menm ou konn se gwo zouzoun mwen ye, m nan twazyèm flo, anlè nan chanm espesyal. Te nan otèl la anlè a, lè m ap desann men yo pa t konnen de vye masisi sal ki soti Fontadèdal ki vin konyen. Men yo pa konnen si m se Ayisyèn non, m ap desann sou talon, soti anlè a sou talon ap desann, valiz mwen sou ponyèt mwen. Se ke w konnen m sanble avèk amerikèn blan yo anpil. E kop, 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 m te lòt la ap mande lòt la kapòt, l ap mande l kapòt, ou gen kapòt men, ou gen kapòt. Lòt la di m p ap souse w non, lòt la di men si w p ap souse m ou pa byen antre non. E ann ale, ann ale, de chawony. Ou pa ta janm konnen sa yo ye. Poutan len k ap koupe lòt anlè a la anba a, yo te nan premye flo. Nya lè m pase, m gade yo, m di, Hi, how you doing? M ba yo yon bonjou ann angle. Konnya la a menm, lè m wè yo chita, yo len prèske chita sou do lòt, m te nan lòbi a, m fè yon leve, lè m vin pase kote yo a, m di nou fè yon chita la, mesye a yo. M fè yo wè m se Ayisyen, m fè yo wè e konyen m wè yo vin konyen. M se sèl Ayisyen mwen menm ki pa bay oken atis ayisyen valè oubyen ni bezwen fè foto avèk oken malpwòpte. Moun ap vin di w se atis ayisyen. Kite mele boul langèt mwen yon moun se atis ayisyen. Sa m ba w regle pou mwen. Ou atis ayisyen pou ak fanmi w, kisa atis ayisyen yo pwodui, sa yo fè? Te kwè m wè lè yo mouri se kèt yo fè yo antere yo. Kisa yo fè pou yo? Kisa? Majorite atis ayisyen w tande sesi sela se lòt bò ekip konpa se lòt bò se laba se konpa radòt konpa sela youn pa gen kay. Lè y ap desann se nan otèl ou wè y ap desann ak yon vwal vwale y ap desann nan otèl youn pa gen kote pou yo rete Ayiti. Boul langèt manman nou tande. Map di nou yon bagay lè moun yo vin nan gwoup la konpòte nou kòm moun pou mwen m konnen son pakèt bann kaka nou ye lè w wè moun yo vin nan gwoup la konpòte nou kòm moun pa konpòte nou kòm kaka konpòte nou kòm moun se sak fè lè moun yo vin nan gwoup la nou pou yo pa vle rete wi paske nou konpòte nou kòm kaka mwen menm k anndan gwoup la la son lòt bagay m vin regle la se pa afè gwoup la m vin regle se afè m map regle anndan gwoup la la sa se m di nou. Cleo sa Cleo e pa moun ki yo di kap viv Ayiti a ki Cleo Cleo kisa l ye ki Cleo Cleo gen paspò ameriken. Masisi sa kap plede voye foto a ekskizem fon ralanti silvouplè masisi sa kap plede voye foto a ekskizem fon ralanti silvouplè. Pitit, ki bò, e nan dans ou t ap jwenn li, gen anyen nan dans ankò. Gen anyen, pito w te di m al nan Chalòm, petèt m ta jwenn yon bon ti grenn vagabon. Nan Chalòm an bon sou men. M ta pran pòz m gen don Lesentespri pitit, m ta gen yon bon, m ta jwenn yon bon ti grenn. Nan dans gen anyen. Si ta resi gen yon bon ti grenn vagabon, si e ka masisi w al nan dans lan, e mari masisi a l gentan ye. Masisi a gentan met kwa senbo sou li, pa gen moun ki ka sobo k ka bade non ladann. Epi cheri, si e manbo pi manbo p ap kite ti grenn vagabon yo, laplipa de manbo, alò gen manbo e pa tout, fò m pale dwat. Ou konprann? Bouzen p ap kite yo, p ap kite ti grenn vagabon an. Kote? Nan dans ou t al jwenn vagabon. Kote ou pral jwenn li sa? Bon, tout moun ap chache. Tou koko tout moun ap chè, ap grate yo, tou mouda tout moun ap grate, sa vle di tout moun ap chache. Anvan w ta resi jwenn nan vini nan dans ki bò. Pito w al nan pwogram blòdè yo, pito w reziye w met grenn nan mouda w al nan pwogram blòdè yo, menm si blòdè yo fout ou 2 kout boutèy byè nan tèt ou a reziye w chye w al nan pwogram blòdè bèl wa torino vye grenn vagabon. Nan dans ki bò te gen ankò, e te lontan. Genlè e bagay 98, 99, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, genlè epòk sa yo. Men m pa kwè, kounya, depi w resi yon ti grenn vagabon, met yon ti bout pantalon sou li, met yon bon ti grenn mayo, yon ti anfre sou li, yon sandal nan pye l a yon ba, li gen menm 4 bèt a kòn cheri k ap goumen pou li, 4 fanm a koko k ap goumen pou li pitit. O men li e mari mwen entèl li e malè w gade ti vakabon an mete l sou yon balans li pa peze 5 liv pitit ou wè tout moun ap kraze kò goumen pou li frape kò kounya ti vakabon an vin tounen yon king cheri li vin tounen yon sipèsta cheri li tounen yon sipèsta kounya yon masisi manke pase lò ta fon ti al anvalo tanbou akaso al tòde kò chè w al maymoulen senti w cheri devan manman tanbou ou sanlè resevwa yon mechan souflèt sa k pase Li te gentan pat vle wè masisi, li te gentan dandi, li te gentan tèlman blòdè sak pase yon bann ti bòbòt santi ki pran vakabon yo mete yo fè yo tounen lavwa o chapit, fè yo gen lavwa o chapit, fè yo konprann yo se yon pakèt bagay. Fanm, laplipa de fanm pitit Bondye m nan. Bon mwen, anfen. Kite m fè 3 kout zye paske peyi a la gen pwoblèm. La e pa de pwoblèm ki genyen. La lèzòm te pale, m pral fè 3 kout zye pou lèzòm. Ok. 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 Mikwo nou bon la. Ok. La nou fè 3 kout dyo. Nou fè 3 kout dyo. E nou pral kòmanse show a la. Nou pral kòmanse show peyi a la. Nou konnen show sa. Avan show a kòmanse, nou salye tout sa n pa wè yo. E nou ba tout moun respè. Men avan nou kòmanse. Bounda Natacha talè konsa wi. Li met poze foli zuzu sal la. M pral flite bounda Natacha talè konsa. Vòlè a, e mache vòlè kòb moun sou Facebook, mache ranse. Pran ti djòl ou gen foli zuzu. Konn sa m di w kote gwo fanm lèd konn gen foli zuzu. Ou tou lèd men gwosè w. Kiyès ki pral pran w? Kèk vye payas enpav, nèg ki pa gen rezidans. M pral flite bounda w talè konsa la. E si w bann nan trè enpòtan, lè w nèg pa gen bann ki yon ye. Depi w nèg pa gen bann, ou son machin san limyè. Sa trè enpòtan. Depi w nèg pa gen bann, ou son machin san limyè. A vle di doktè siwo, a vle di siwo bann nan, siwo bann nan trè enpòtan. Pandan n gen siwo bann nan tou, nou gen siwo boutèy tou, k ap bay boutèy pou kowona. E pa bliye lè w pou nèg tankou Papi Mawozo k pa gen bann, lè w pou nèg tankou Dabens Chéri, Vladenjoy, zewo nan bann, Mas Doudou, zewo nan bann, e Gazman Couleur, Ali Larivière, Richie, e Pipo san bann, e on pakèt atis san bann. On pakèt atis la, nèg yo se achte machin pou fanm, nèg yo pa gen bann. Mesye, solisyon la, e nou gen siwo bann nan, siwo bann nan trè bon. Depi w bwè siwo bann nan, ou deja garanti e kraze moun. E kraze m vin kraze. Depi w bwè siwo bann nan, se kraze w vin kraze. Sa vle di siwo bann nan trè fasil, mete granmoun sou ou, lè w ap gad nèg tankou Junior Clovis san bann, lè w ap gad nèg tankou Pedro Force, yon bèl chantè konsa san bann, mesye li pa fè sans mesye. Lè w ap gade Clifford Chancy, ki gen bagay l ap jere san bann, lè w ap gade Universal san bann, lè w ap gade Izo Village de Dieu san bann, lè w ap gade Izolan san bann, mesye mete granmoun sou nou mesye, nou jèn gason pou nou pa gen bann nan peyi sa, lè w ap gade yon nèg tankou Bob C, ki gon gwo cho konsa, Bob C san bann. Ti mesye si n ap ranse, ranse ou bèk. Lè w ap gade ti mesye m yo, Greg Promo Instagram san bann, jèn ti gason, lè w ap gade John Terry Smith, San bann. Lè w ap gade Ti John, pitit gason m, san bann. Lè w ap gade Biggy Detay, yon gwo flannè konsa, tou ap fè djòlè. Biggy Detay pa gen bann. On nèg tankou Dadou DYS, ki tou ap pran gwo flannè li. Dadou se 10 minit, 5 minit wi Dadou bay. On nèg tankou Dadou DYS, on nèg k ap ouvè kò l fè djòlè. Dadou san bann. E la rapid rapid, nou konnen jodi a nou pa twò vyolan. Jodi a nou pa twò fè twòp vyolans. E pa bliye, Oya Show nou pral lage la, nou pral flite grenn, e nou pral flite grenn de twa moun k ap fè dezòd la. E nou konn sa deja, nou pral flite grenn de twa moun k ap fè dezòd la. E la kòm di, kòmsi, gwa ki ti vakabon, gwa ki ti vakabon, mwen k t ap fè kanpay, o wi, Jimmy Danger deyò lakay li, e Jimmy Danger this, Jimmy Danger that, e m pral ba madanm mwen yon gwo kredi la. Lè m antre jodi a la, m tèlman jwenn krèm, m sezi. Sa vle di madanm mwen pwouve men sèl mwen k ap kraze. Madan Jimmy Danger pwouve, e sèl li k ap kraze. Paske m pwouve, m pa di anyen non, m pa di anyen, m pwouve m pa jwenn krèm. Paske m ap kraze, m ap jwenn krèm. M ap kraze krèm k ap soti. M di, a bon! A bon la! M gen bagay nan men m. M annik rantre m kraze. M annik rantre m depoze malèt mwen, m tou moute nan chanm al kraze madanm mwen. Epi lè m gade m jwenn krèm k ap ponpe. M di a wi la e mwen k ap kraze sèlman. Paske afè krèm nan, gwo ekip ti mesye isi a la e mwen k moute yo krèm. Gwo ekip ti mesye k ap fè chèlbè frekan, se mwen k moute yo sa krèm nan fanm. Lè m debake m kraze madanm mwen, m jwenn krèm pasi pala. M di a bon, la e mwen k ap kraze sèlman. Se la wi mesye pou m pwouve nou la. M ap kraze, krèm ap soti. Gen anpil nèg ki pa konn sa k rele krèm. Gen anpil nèg k ap gad show a la, ki pa konn sa k rele krèm nan. Men tande byen, fò m fè listwa avè nou. Paske gen bagay fò m moutre nou. Paske jenès maskilen an la, nou kòmsi nou fouti, nou pèdi. Si n pa gon Jimmy Danger, nou mele. Paske fò m, gen bagay fò m moutre nou isi. Gen bagay fò m moutre. Gen nèg la, ou wè ki dòmi an Ayiti. E mwen k moutre yo sa k rele krèm nan wi. Gen nèg ou wè jounen jodi a ki ta renmen tiye m, oubyen m ta renmen mouri. E mwen k moutre yo sa k rele krèm nan fanm wi. Gon pakèt ti vakabon isi la. Ou wè jounen jodi a ki vle tiye m. O wi m pa bon. Gon pakèt ti vakabon sal chyen santi. Nan fanm, e mwen k moutre w sa k rele krèm nan fanm wi. M ba w m di depi w al nan fanm nan, ou pa jwenn krèm konnen gen nèg k ap kraze. Mwen, m te ba madanm mwen defi isi a la, lè m antre m pa jwenn krèm epi m kite kay la. Pa bliye lè w gon fanm ki gon chanm 16 nan men l. Bon, ou konn sa m fè nan madanm mwen, e lè m antre la, kòmsi m wè kòb la, li genlè fè sabotay avèk kòb mwen. Lè m antre nan chanm sa, m jwenn plis kòb nan chanm 16 la. E fanm sa, se fanm sa pou ka gen. Lè m antre nan chanm 16 la, kòmsi m wè chanm 16 la gen plis bagay ladan. Yo pral di misye, a misye djòlè, misye ti, misye. Non! Sa vle di chanm 16 la, lè m antre, e kounye a mwen gen kòb nan chanm 16 la. E kòmsi ti tan m te fè deyò a la, m pa t boule kòb, m pa t depanse kòb. Madanm mwen pwouve m li konn jere kòb. M lage yon chanm 16 nan men w konsa, ki chaje kòb ladan l, ou pa fini l, pou lè m vini pou m renouvle. Lè m vini, m gen plis kòb wi ke m te gen nan kòb. Tande, tande, mwen k ap pale la, mesye. Oh yeah, show is back. Nou tounen lakay nou. Pou nèg, pou ti valva k t ap ranse, yo mete Jimmy Danger deyò. Tande byen. Kote fanm pral gen kè pou mete yon nèg k ap peye bil deyò? Tande byen, kòmsi, kote yon fanm ta, kòmsi, yon nèg k ap peye bil, depi premye rive, ou rale kredi kat ou, ou di cheri peye sa w vle. Bon, kounye a, kote yon fanm ta gen kè pou ap mete Jimmy Danger deyò, k ap peye bil nan kay? M pral di nou sa ankò la. Yo mete ti vakabon k ap dòmi sal, ki pa pwomèt anyen, ki p ap regle anyen, yo mete deyò. On est kòmsi yon nèg tankou Jimmy Danger, depi premye arive, li prezan. M poko janm absan non depi premye arive. M di cheri pran kat la, a peye sa w vle. Peye mortgage ou fè sa w vle. Tande byen, mwen m se yon grenn nèg k ap viv byen. M tande, m pa nan foulay, m pa nan djòlè. M se grenn nèg k ap viv byen. Lè m di m gen 40 000 dola Rolex nan men m, m gen 40 000 dola nan men m. Sa vle di, m pa grenn nèg la ki kanpe sou rezo a, k ap viv sou manti, k ap ba moun manti. Èske yon nèg ka rayi m? Yon nèg ka di sa w vle de mwen. Men, sa vle di, kòmsi lè lèzòm t ap ranse, fè kanpay, o wi, madan Jimmy Danger mete l deyò, madan, kòmsi m pa ka pran vakans mwen menm. Sa vle di m ap fè vi m lan nan studio a la, fè cho, M pa ka pran vakans. Se yon tounen m te ye. Lè madanm mwen voye, madanm mwen ap ri, wi. Madanm mwen ap ri paske madanm mwen konnen wòk sa, pou mizè l pase l genyen m. Avan madanm mwen genyen m, li kriye. Avan madanm mwen gen Jimmy Danger, li priye. E kounya li ta gon bagay li ta priye pou li, kounya pou li ta mete l deyò. Avan madanm mwen gen m, li kriye, wi. E kilè w ap avè m? Èske w ap avè m vre? Madanm mwen deklare yon jou, li mande m èske w renmen m vre, èske w ap avè m? Gache w mwen menm. Kòmsi m son nèg, kòmsi son ti jès pou fè. M se grenn nèg nan fanm, m dwòl anpil. On ti jès. Madanm mwen fè on ti jès, m pa janm di jès li fè a. Madanm mwen te fè on jès, m pa janm di l jès li fè. Ki fè m ka move kite New Jersey, m vin jwenn madanm mwen. Paske gon jès li te fè m renmen anpil. Tande byen, m pa nèg ki nan mande fanm, on gran nèg mwen ye. M pa nèg ki nan mande fanm. Se on jès m bezwen sèlman. Li ka 2 dola, 1 dola. M pa benyen 100 000 dola, m gen kòb deja. M pa, tande byen, m pa benyen 100 000 dola. Mwen, m kòmsi sa k fè kè m kontan, e lè m antre, m wè sekirite m yo an jwa. Men m gon grenn bagay la. Lè m antre isi a la, sekirite m yo an jwa. Nèg yo di, bòs la m te miss ou, paske m fè byen a nèg yo. Paske apre show a la, m ba chak nan yon 300 dola, m di yo al nan club, al relax yo. Sa vle di, lè nèg yo wè m antre, nèg yo di, oh, bòs mwen vini. Sa vle di, nèg yo di, bòs mwen antre back. Kòmsi, nèg sekirite m yo, m tou ba yo 200, 300 dola pou relax yo. W ap wè nèg ki antoure kay mwen an, m ba nèg, chak nèg sa yo, apre chak wikenn, m ba yo 400 dola. Chak nèg 400 dola. Pou yo relax yo, pou yo pwoblèm. Tande byen, mwen menm, m p ap mouri menm jan Jovenel. Paske kòb sa, m p ap mouri kite l la, m gaspiye. Sekirite m yo fè yo alèz. M annik vini la, nèg yo kontan, nèg yo fè gwo fèt pou mwen. Yo al di misye djòlè, bagay sa yo. M annik debake lakay mwen la, sekirite m yo annik debake, yo konnen m vini, nèg yo vini yo fè gwo fèt. E bòs la antre, gon jan ou trete moun. M se grenn nèg ki kwè nan moun. M se grenn nèg konn kijan pou m trete moun. M pa tande, m pa nan fè djòlè. M se grenn nèg k ap viv ak moun, m konn kijan pou m trete moun. E la jodi a la, nou gen dosye Fantom, e nou gen dosye djaz yo ki soti album, m pral pale. Men kite m pale de tèt mwen avan tout lèzòm t ap fè bri, yo mete Jimmy Danger deyò, yo mete Jimmy Danger, misye pa ka tounen Kebèk ankò. Tande byen, Ayisyen nou sou moun anpil, nou sal, nou sou moun. Tande byen, mete Jimmy Danger deyò a, poukisa? Tande byen, m pa gen pwoblèm non, on fanm ka mete m deyò. On fanm met moun deyò, on fanm ki, kòmsi on nèg ki p ap travay. Yo met moun deyò, lè mwa rive, cheri, bil la 4000 wi, 5000 wi, ou pa ka di yon mo. Bil la 5000 dola sou kont mwen. Bil la 2000 dola sou kont mwen. Kijan madanm mwen pral fè mete m deyò? Pandan m se on nèg depi gen bil m prezan. M pa janm absan. Pandan madanm mwen, m retire l nan travay moun. M di madanm mwen men biznis ou. M se grenn nèg e ki antre Kebèk, m gad madanm mwen, m di on bèl fanm ou ye, ou pa ka travay moun. Men biznis. Fè studio, e sa w renmen. Men studio ou. La madanm mwen gen studio, l ap dòmi lè l vle. Jodi a m soti m al nan mall, lè m tounen m di cheri w pa al travay? Li di wi m pral travay. Ay biznis li. Kounya l gen biznis li pa gen a moun l ap travay. Li leve lè l vle, l al travay lè l vle. A vle di se sa k bon, lè w se gason se sa konsa pou jere fanm. Gon jan pou jere fanm ou. Gon jan pou jere madanm ou. Gon jan pou l bèl. Lè l gen biznis li, l al travay lè l vle, lè lide l vle. E la, mwen m pare la pou 2080 pou m peye biznis sa isi a la. M pa nan fè djòlè, man. M se grenn nèg k ap fè cho isi a. M se grenn nèg k ap fè cho isi a k pa nan fè djòlè. Kòmsi lè m ap gade ti vakabon e ki deklare Rockstar pa ka antre Kebèk. Pou m pa ka antre Kebèk, fò m ta vòlè. Kòmsi fò m ta nan vann dwòg, fò m ta nan child support ki bagay m pa ka fè. Bon, menm si m ta nan child support, si m peye, yo pa ka fè m anyen. Lè m gade m wè kèk ti Ayisyen sòt k ap jape, o ri madanm misye mete l deyò, kòmsi m pa ka pran vakans. M te di madanm m pral pran vakans. M di madanm mwen m tounen. M te di madanm mwen, o tounen. Li di cheri, pa gen pwoblèm, ou tounen, degaje w. Mesye, tande byen, mesye. Mwen m ri nou lè n ap di o wi, madan Jimmy Danger mete l deyò. Ou pa gen bann ti vakabon k ap dòmi nan chanm kay ka moun nou ye. Tande, ou pa gen bann ti vakabon k ap dòmi nan chanm kay ka moun. M p ap janm nan kont avè nou. Mwen ki lè la. Fò m chanje rad sou mwen. Ok, 7 11, m kòmanse cho. E m pral chanje rad sou mwen. E 1500 moun. E 1500 moun kanpe flat. E m pral chanje rad sou mwen. Ay di, tèt mesye byen, mesye. Mesye, m di nou sa klè. Atake cho sa, nou atake agwe. Paske tout kò m nèt anba dlo. Depi w atake Jimmy Danger, w atake agwe. E n ap salye Keloke, e ki se mèt cho sa. Alò di mesye, fanm, kòmsi nou pran fanm pou enbesil. On moun k ap peye bil nan kay, w al mete l deyò. Moun k ap peye bil nan kay, Bondye w ye, wi. Depi premye, talè, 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 Rolex ap sone, fot, fot. Ok, l ap mache vit. Ok, l ap mache vit, e fò m jere sa demen. M pral nan konpayi Rolex. Paske jan l ap mache a, l ap mache trè vit. M pa renmen, talè pa m tande ankò. L ap mache vit. Ok, Rolex m ap mache vit. E m pral jere sa demen. Rolex ap mache twò vit. M pral jere paske gon jan fò l mache. E fò l poze, fò l poze. Gon jan Rolex ap mache la m pa renmen. Talè, talè, talè. 1500 moun, talè m fè. M pa renmen sa, l ap mache la. Ok, fò l pi clean, fò l pi poze. E la rapid, e la rapid, rapid, m pral chanje rad sou mwen. E kite m chanje rad sou mwen, guys. Wi, m renmen nou anpil. La, Jimmy Danger pral chanje rad sou li. Rockstar pral mete granmoun sou nou. M pral chanje rad sou mwen. La, m pral chanje rad sou mwen. E m pral pale isi. M poko pale. Nou konnen m poko pale. E m pral mete yon ti mayo sou mwen la, m kòmanse cho. E m pral mete yon ti mayo sou mwen, Rolex sa, jan l ap mache a m pa renmen l. E fò l mache pi saj, fò l mache pi saj. Li mache twò vit, m pral regle sa. E m pa renmen sa non, jan l ap mache la. Ok, m pral regle sa. M pral regle sa, mete granmoun sou nou. La fò n jere sa, la fò m chanje rad sou mwen. Lè a rive la, Jimmy Danger oblije chanje rad sou. Respekte yo, e dosye sa, se dosye n pral vin avè l talè, men n ap manyen dosye nèg nan lakou Nouyòk, nèg yo p ap regle anyen, nèg yo se mache lwe kay, mete kay, fè grimas, kote y ap mete yo deyò, men lè n ap rantre nan dosye, e lè n ap rantre nan manman dosye, e nan manman dosye, e Blonde, non, tande, dosye Blondedy, m di nou sa klè. Jodi a la se relax, 1400 moun, pa gen pwoblèm. 1400 moun, 1500 moun, e jodi a la se dosye mizisyen, e samdi se dosye mizisyen, se dimanch zen, kote n ap gen dosye Florence, e kote n ap gen dosye Blondedy, kote n ap gen dosye fanm men rat la. Nou konnen jodi a la, pa anmède show a, show a kanpe, n ap jwe mizik, n ap bay plezi. Jodi a e plezi li ye. Jodi a nou pa gen show pou n pale anpil. E pale anpil la se dimanch zen, nou pral flite grenn vakabon left and right. La, jodi a la se dosye, n ap manyen dosye sou dosye, e dosye sou dosye. M te ka manyen dosye Reynaldo a demen. Ann kite dosye Reynaldo a pou demen. Men nou pral rete nan dosye mizisyen. E 2, e 2, e 2, 7 22. Nou pral rantre nan dosye mizisyen e k ap mache mande fanm isi. M gen non nèg yo la. Nou pral mache, nan, m klè, mesye, m sezi bagay sa. Mwen, m panse, m te lage dosye sa deja. M panse nèg yo fini. E nou pral lage dosye mizisyen k ap mache mande fanm. E tande byen, tande. Tout Endyen m yo, gon grenn dosye. E gon grenn pwoblèm, e dosye fantom nan m pral rezoud talè konsa. E gon grenn dosye pou nou rann mwen. Pa kite ti fanatik, ti gigè, e ki pa sou anyen, pa voye sa ban mwen. Tande byen, gen ti gigè la, vakans nou sot pran la, li koute m prèske 50 000 dola. E vakans m sot fè a la, Miami, e Miami, New Jersey, e Las Vegas, e yon pakèt kote, e Toronto. E vakans m sot pran la, li koute m 50 000 dola. E ti gigè nan djaz pa ka fè sa. Nèg k ap touche 200 dola nan djaz. Nèg yo pa ka pran vakans sa. Pa pale m de ti mizisyen, ti grangou fini. Pa pale m de gigè nan djaz. Menm mèt djaz isi a m pa pè. Pa gon mèt djaz ki 40 000 dola Rolex nan men w la. Se pa djaz n ap fè la. Men la. Pa gen mèt djaz ki mete 40 000 dola Rolex nan men w la. Mwen k ap pale, mesye. Tande byen, m pa nan voye moute. A vle di dosye nou pral manyen la, nou chache dosye pou nou manyen. E nou gen dosye lè Martelly, lè Martelly, m pral fè yon flite grenn nèg sa yo. Kote mwen. M pral flite grenn. M pral flite grenn lè Martelly. E nou pral fè yon ti flite grenn lè Martelly. Tande byen, se sa m pral di nou. Ayisyen nou gen foli. M ap gade lè Martelly ki chaje kòb nan men yo. Nèg yo lage yon foto la. Pa gen youn nan lè Martelly la ki gon tenis ki vann 200 dola. Pandan nou menm ti Ayisyen tèt grenn, e nou ki gen foli mete Versace, se nou ki gen foli met Gucci, e nou ki gen foli mete tout dènye mak yo, Fendi, tout sa k ap mennen yo. W ap gade m lè Martelly, Sandro, Yanni, tout nèg yo, yon ti foto kat nèg yo, m zoom pye nèg yo, nèg yo pa gen anyen nan pye yo. A vle di Ayisyen nou tou grangou, nou tou sal, e nou pa gen anyen, nou pi foli frekan. N ap gade lè Martelly gen tout kòb nan men yo, nèg yo pa gen ni Alexander nan pye yo, nèg yo pa gen ni Gucci nan pye yo, nèg yo pa gen anyen nan pye yo. Yon ti tenis senp. A vle di nou menm, nou tou grangou, nou pa gen yon goud nan bounda nou, e nou gen foli met tout gwo mak yo. M pa gen pale lè Martelly mwen. Tande byen, se mwen k ap pale la. N ap pale de verite, biznis verite, pandan nèg yo te met tout dènye gwo mak yo, e k pa mete l. Pandan yon ti grangou k ap travay 12 dola, k ap fè 13 dola, e ou gen foli met tout gwo mak. M pa gen nèg yo. Men lè m gade mwen nèg sa yo, e pa nan pye nèg sa yo l ye. Se nan pye ti nèg k ap travay 6 dola 50 la, se nan pye yo l ye. Se sa k ban m pwoblèm. Lè m ap gade, lè Martelly k lage yon foto la, e yo pa gen anyen nan pye yo non. Lè w pran pye tout nèg lè Martelly yo la, li p ap menm ba w 600 dola tenis. Pandan nèg sa yo gen kòb peyi a nan men yo, nou menm Ayisyen nou gen foli sou moun, e nou gen pou met tout dènye mak yo. E nou grangou nou sal, n ap tann nan basement ka moun, e nou k pi sou moun. A vle di gon ti vakabon k rele Idmo, m pa konn kòmandan Idmo, nan lakou New York City, yo mete misye deyò poukisa? Paske l pa ka peye bil kay. Nèg sa depi gon bal ki fèt, li toujou al ladann. Pandan, e sa m di w Bill Gates, e sa m di w nèg sa yo, yo pa depanse kòb yo mal. Se Ayisyen sòt k ap travay ki gen foli, oh m gen foli frekan, kòmsi Rick Ross ap mete fake. Kòmsi ki Ayisyen pa met fake? Wi, kòmsi Rick Ross gen gwo kòb, gwo rapè ameriken. A vle di lè Ayisyen di nou joure Ayisyen, kòmsi Rick Ross ka met fake bag nan do l, valiz pa bon. M wè, m wè tout bagay sa yo. Tande byen, isi a, cho sa m fè isi a la, m pa gen zanmi isi a la. M ap flite grenn sa m jwenn isi a la. Pa kite m jwenn dosye m pa flite grenn nou. A lè Martelly, m pa gade lè Martelly. M grandi nan men, m grandi nan men Martelly wi. M grandi nan men Martelly Péguy-Ville. Mwen grandi nan men Martelly Péguy-Ville. A m si m pa gen mal m pral pale Martelly. Men si n ap gade Martelly gen tout kòb peyi a nan men l, gade sa k nan pye misye. Gade sa k nan pye ni Sandro, ni lòt frè a. Nèg yo pa gen anyen nan pye yo. Men se t Ayisyen yo gen foli mete Balenciaga, e Burberry, tout bagay nan pye nèg yo. Pandan nèg sa yo gen gwo kòb nan men yo, ti mayo blan, jean, yo ti senp. Sa vle di, lè m ap pale kounye a, ok, lè la. Lè m ap pale kounye a, nou kòmanse konprann sa m ap di yo. E kòmsi nou kòmanse jwenn Jimmy Danger. Lè Jimmy Danger ap pale. Sa vle di, nou wè nèg ki gen kòb yo, yo pa kwè nan mete Burberry, mete bullshit, fè yon pakèt grimas, nan men li gen kòb deja. Oh, talè, sorry guys. Bon son, lè m leve menm Rolex sa pa menm mwen anpil. Talè, ban m fon ti tande. Ok! Yo pral di m djòl anpil. Gon son, gon son m renmen lè m leve menm Rolex sa ban mwen. M renmen son sa anpil. Alò di kòmsi kounye a la ou pral goumen avèk lè Martelly ki chaje kòb. Pandan nèg yo fè yon ti foto, nèg yo wè yon tenis ki vann 200 dola nan men yo. M ap gade foto lè Martelly fè la, ou pa gen yon tenis nan men yo ki vann 200 dola. Pandan yo gen kòb nan men yo, e yo k ap sèv kòb. Ayisyen k ap travay pou 12 dola 50 yo, 8 dola 50, e nou gen foli met Burberry, e nou gen foli met Gucci, e nou gen foli met tout bagay. Pandan nou k ap pise nan galon nan tchòk, e nou k ap pase mizè nan tchòk, e nou gen foli met gwo mak. Pandan Michel Martelly, Sandro, Yanni, yo gen gwo kòb peyi a nan men yo, gade fatra k nan pye yo. Bann Ayisyen sanwont, a kilè n ap konprann peyi sa a? Mwen menm sa k fè mwen menm, dèfwa m bat nou ak ti mayo blan. Mwen m di nou sa klè. Depi nou wè Jimmy Danger, m ap bat nou avèk mayo blan, jean chire, tenis nèf. M di nou sa klè. E konsa m ap bat nou. M se grenn nèg la k pa sanble a moun. M se grenn nèg k ap fè cho la, lemond ap gade k pa sanble a moun. M ap bat nou avèk chèn sèlman, mont, pantalon, tenis nèf. E mwen k ap pale, mesye. La e mwen k ap pale. La m pa nan voye moute. Paske mesye, nou pa ka gon biznis konsa pou nou kwè nan achte rad. Pandan nèg ki gen kòb yo pa janm gen rad sou yo. Pandan m se pitit, ou se yon vye malere, ou se pitit sè, ou tou grangou, w ap rantre nan Gucci, w ap achte tenis 800 dola, 900 dola met nan pye w. Pandan nèg ka achte 20 Gucci, 35 Gucci, 35 e Fendi, tout sa k soti yo, e yo k ap met tenis ki vann 20, 30, 32, 40 dola. Nèg yo save kòb yo, ou menm ti vakabon sal k ap pase mizè, e ou gen foli met tout gwo mak. La m pral flite grenn nou la, grenn pa grenn. Nou konnen cho sa la, nou konnen gen nèg la m poko ap manyen cho sa la, men gen bagay la fò m pale isi a la, pou nou soumen nou fò nou konprann biznis sa. Paske yon biznis konsa k fini, yon biznis konsa k fini, nèg ki pa sou yo k pi frekan, nèg k ap bay 12 dola k pi frekan, e yo ka met tout dènye mak yo. Mesye, mwen menm, m fin gad foto e fanmi lè Martelly, m chanje lavi mwen menm. M gade fanmi lè Martelly, m chanje lavi m. M gade lè Martelly, m chanje lavi m. M zoom foto lè Martelly, m ba yon tenis nan pye nèg la vann 200 dola. Mwen m zoom foto lè Martelly, pa gon tenis nan pye nèg sa k vann 200 dola. Nou menm ti nèg nwè tèt grenn sal, k ap kondi truck, k ap pase mizè, e nou vle tout gwo mak yo. Pandan nèg k ap fè gwo kòb yo, nèg yo ti tenis 400, ti tenis 100 dola, e 50 dola met nan pye yo. A wi, tenis ki nan pye la, lè Martelly a la, ou mèt fè kalkil, kòmsi ou ap jwenn 400 dola non. Tenis ki nan pye lè Martelly a la, ou mèt fè kalkil la la, ou p ap jwenn 100 dola tenis non. E mwen k ap pale, mesye. Ou p ap jwenn 100 dola tenis. Pandan se yo ki gen kòb, yo ka achte tout dènye mak yo. Pandan se yo ki save kòb yo pou yo achte kay, pou yo fè kay, pou yo fè lòt bagay. Nou menm ti Ayisyen nèg sòt la, ou gon 1000 dola nan men w, ou pa wè sa pou fè, w al nan Gucci a, ou achte pou 900 dola, o wi m gen Gucci nan pye m wi. Men pwoblèm Ayisyen nèg sòt la, men pwoblèm peyi nou an, nèg la gon 900 dola nan men l, li gon 1000 dola nan men l, li pa pè l pa krent, li antre anndan Gucci a pou 800 dola, 900 dola. Epi 2000 moun, o wi Gucci ki nan pye m wi, li koute m 900 dola. Pandan Bill Gates ki gen kòb nan men l, lè Martelly, m gad lè Martelly, m kriye. M regrèt ki tenis m achte lè m achte yo, paske m tou kite yo lè m pa janm met yo ankò. M regrèt gen tenis m achte m pa achte yo ankò. Paske la, mesye, nèg ki gen kòb yo pa kwè nan bagay sa yo. Moun ki gen kòb pa kwè nan Gucci 900 dola, nan Fendi 900 dola, non, moun sa pa kwè ladan yo. Paske se Ayisyen esklav la, se Ayisyen sòt esklav la ki kwè si mete yon Gucci 900 dola, gon valè l pral gen. Ki valè? Ou pa w ap gen menm valè a. Mwen menm, lè Martelly kale zye m, lè m ap gade foto pou m regrèt, m achte Rolex la pou 40 000 dola. Mwen, m regrèt Rolex sa m gen la, m achte l pou 40 000 dola. M regrèt. Paske lè w ap gade nèg ki gen kòb yo, nèg yo tèlman sal, w ap ba tèt ou degoutans. W ap gade lè Martelly, nèg pa gen youn ki gen yon bon rad sou yo. Pandan yo chaje kòb nan men yo. Pandan vye Ayisyen k ap travay, ap leve bonè, al pase mizè a, e yo gen tout gwo mak yo. E yo gen tout dènye mak nan men yo. Mesye, e lè Martelly kale zye m, e pa bliye jodi a se vandredi, e nou gen lis mizisyen, lis chantè mizisyen k ap mache mande fanm. Se yon lis m te tounen, m retounen avè l ankò, e nou gen lis mizisyen chantè k ap mache mande fanm. M pral flite grenn nou la talè konsa. Nou konnen manman dosye a pou vandredi, samdi, dimanch. Tande byen, m pa nan voye moute, mesye. Donk, sa k ap fè cho. M pa nan voye moute sou okenn nèg. M pa nan voye moute sou moun isi a la. Nou pa rayi moun isi a la. Pa gen okenn moun nou rayi isi a la. Pa gen nèg k ap viv pi byen ke Jim Désir isi a la. Nenpòt nèg li ye la. Menm Biden m pa pè isi. M se grenn nèg kanpe la, menm Biden pa pè k ap fè cho la. Biden ki prezidan peyi a, misye pa alèz pase m. Se mwen k ap pale, mesye. Biden ki prezidan peyi sa la, misye pa alèz pase m. M gen tout bagay lakay mwen. M gen tout sa m vle anndan kay mwen, m fonksyone. Sa vle di, biznis peyi sa la, si n pa pale l, kiyès ki pral pale l? Biznis sa k fini an, kreten fini an la, si m pa di yon mo, kiyès ki pral pale? Se yon biznis tout nèg gen 200 dola nan men yo la, yo pa ka di yon mo. Mwen la fò m pale isi a la. E Ti Paul Demesmin ki se mèt jwe sa. Ouvè kò w kale kò w. La fò m pale isi a la. Alò, dosye sa, nou konnen se vandredi, M p ap twò, non, m p ap twò move. M p ap twò move. Men la rapid, rapid, men la rapid, rapid. Kòman ki lè li la? Ok, 7:33. E men la rapid, rapid, nou pral lis mizisyen chantè k ap mache mande fanm isi. Nou nèg yo la, bon, kote yo. E nou gen 10 mizisyen la, nou nèg yo la k ap mache mande fanm. M te ba lis la deja, yo pote m plent pou nèg yo ankò. M oblije relage lis nèg k ap mande fanm yo la. E la rapid, nimewo 1, nèg k ap mande fanm isi, Roberto Martino. Roberto Martino ki soti album, ki chita k ap mande fanm, ba l 2 3 mil dola pandan Roberto gen kòb nan men l pou l bay pitit studio. Pandan Roberto gen studio lakay li, nimewo 1 nèg k ap mande fanm pou peye studio se Roberto Martino. E dezyèm nèg k ap mande fanm pou jere nan studio, se Richie, Maestro Richie, Maestro Richie Class, k ap mande fanm 2 3 mil dola pou al nan studio. Men se nèg yo sanwont, mesye. Pou kòb nèg yo fè nan biznis sa, pou nèg yo ap mache mande fanm isi, mesye. E pa bliye, dezyèm, nou gen dezyèm, se Maestro Richie. E nou gen twazyèm nèg k ap mande fanm. O wi, studio a pa twò bon. E nou gen Gazzman Couleur. E k ap mache mande fanm isi. O wi, studio a pa bon, album isi pral soti. Fò ta ban 2000 dola, 3000 dola. E Gazzman Couleur fin granmoun visye. La nou gen katriyèm moun k ap mache mande moun ki se Shabba Ekip. E Shabba Ekip mete kwi l devan tout moun, l ap mache mande moun. Nan tout nèg sa yo, Shabba ki pi visye. E men k ap pale, mesye. La m pa nan vre moute. Nan tout moun sa yo la, se Shabba ki pi visye. Se Shabba k ap mache mande moun tout kote la. E la, rapid, rapid, nou gen senkyèm moun k ap mache mande moun. Nèg yo tèlman visye, nèg yo se mande moun, yo pa janm regle anyen. O wi cheri, m pral voye moute pandan nèg yo tèlman visye. E senkyèm moun k ap mande moun, nan ti djaz, nou gen ti djaz, nou gen mizisyen tou, k ap mande moun, mizisyen k ap mande moun, ki pa sou anyen ankò, k ap di, monchè, fò bay mwen, o wi, Marvens Bastien. Marvens Bastien ki te ansyen T-Vice e ki rele Renaldo, e ki fè Renaldo karans a mizisyen konsa, e m ap flite grenn Renaldo demen nan samdi. E m kite misye jodi a la, e la rapid, ay senkyèm moun k ap mache mande moun. O wi, jere yon bagay pou yo sou Zelle, sou Cash App, e ki se Marvens Bastien visye, e ki fè 20 000 dola nan Pipi Restaurant manje kòlè Marvens Bastien. E la rapid nou sou sizyèm moun k ap mache mande moun, a wi afè pa bon, mizisyen visye, e nou gen Pipo Klass, Pipo Klass chantè Klass la. E nou gen Pipo Klass kòm chantè k ap mache mande pandan Rich ap mande moun, Pipo ap mande moun tou. E la rapid rapid fò n ale, fòk cho peyi a lage. E la rapid rapid nou gen setyèm moun ki pi visye e k ap mache mande moun, o wi, bagay pa bon, ki se Michael Guérin. Pandan misye ap di afè l pa bon, pou yo devay pou album soti. E nou gen uityèm, e nou gen uityèm visye nan uityèm ay la, k ap mache mande fanm kòb pandan nou nan studio. E nou gen Kenny Dema ki vin granmoun, k ap mache nwasi bab li. Nou gen vye Kenny Dema, bab li fin nwasi, pa sou anyen, k ap mache mande fanm tout pasi pala. Vye Kenny Dema, bab li fin nwasi, a uityèm visye nan uityèm ay la k pa sou anyen, e k ap mache mande moun. La nou gen nevyèm chantè visye, e k ap mache mande fanm, o wi, Dabens chéri. K ap pale, mesye. Ou gen Dabens ki mache mande fanm kòb pou album Katel. E nou gen Dabens k ap mache mande fanm kòb. Mesye, m di nou sa, mesye. Pa kite dosye yo vin jwenn mwen. M di nou sa klè, mesye. Pa kite dosye yo vin jwenn mwen. E demen m ap flite grenn nou. Depi dosye yo vin jwenn mwen. E la nou gen dizyèm visye. Ban m bat bravo. Kote, kote. Ban m bat bravo. Ou la. Wi. E dizyèm nan se Tony Mix DJ visye. Wi, ladan tou, wi, vye DJ sa. Yo pote m plent pou Tony Mix e k ap mache mande fanm isi. Mache mande fanm, wi, l pral DJ, l pral DJ. Se dizyèm DJ ki pi visye. Li rele Tony Mix. Ay, m pral flite grenn nou isi a la. Sa e lis 10 visye, m ak la. E lis visye k ap bay pwoblèm nan biznis lan. Sa se lis visye k ap bay pwoblèm nan sa k rele HMI boutik la. Nèg yo twò visye isi a la, mwen m p ap kite nou konsa isi a la. A di si grangou visye w la, e la rapid, rapid, gen dosye, m pral, mwen, li bonè toujou, wi. Li bonè, mwen. E gen dosye, e gen dosye nou pral manyen. E gen dosye la nan vi manyen kite m manyen. E gen dosye nou pral manyen. E gen dosye, e gen dosye la ki trè enpòtan. Jan ou mèt kwè m tonnè boule m, si m pa t jwenn krèm m t ap kite kay la. Lè m gade madanm mwen, m tèlman jwenn krèm, m anvi kouri. Tande byen mesye, bay krèm nan mwen k vin avè l isi. E mwen k moutre anpil jèn krèm. A vle di krèm, anpil nèg lè wè m ta sipoze respekte Jimmy Danger, mete chapo ba devan m. E gen anpil jèn, e m pwouve m moutre yo sa k rele krèm nan fanm. E nan fanm, gen anpil nèg konn sa k rele krèm. Lè w fè nenpòt 5, 7 jou, on mwa deyò, si w vin wè yon krèm, konnen y ap kraze fanm ou. E mwen, m debake lakay mwen, m tèlman jwenn krèm, m sezi. M sezi. M di madanm mwen, la, madanm mwen premye la pou 2080. M klè. Si m te vini, si m te antre, m pa t gen krèm, mwen ak madanm mwen t ap nan gwo diskisyon paske m se yon nèg ki fè vi m nan sa k rele fanm. Kòmsi, afè krèm nan, gwo ekip ti vakabon la, gwo ekip ti vakabon ki gen foli frekan. E mwen k moutre sa k rele krèm wi. Gwo ekip nèg isi ou wè k ap ouvè kò yo la, k ap kale kò yo la. Se Jimmy Danger k moutre yo krèm. Gwo pakèt nèg ou wè k ap fè frekan, fè djòlè, joure, rayi m. E se Jimmy Danger k moutre yo krèm. E si m te vin la m pa t gen krèm, madanm mwen t ap gen gwo pwoblèm avè m. Konprann sa m pral di a la? E si m te vin la, m pa t jwenn krèm, madanm mwen t ap gen gwo pwoblèm avè m paske krèm nan fò m jwenn li. La trè tande, depi w se yon flannè, ou fè 2 mwa deyò, lè w rantre fò w jwenn krèm. Jan sa ye. A m antre bèt la, lè m soti bèt la m wè gen bagay. M antre bèt la, lè m soti bèt la m wè gen bagay. M di a bon la, m gen bagay nan men m. M di a bon la, tale tande. M renmen son Rolex sa. Sa fè m bezwen sa. Kote m ap pale lè w vle pale. Tande, tande, tande Rolex sa. Ap byen sonnen la, wi. Sa ap byen sonnen la, wi. Kòmsi se la m bat nèg yo. A tande mesye, lè w antre, lè w antre, gen bagay fò w jwenn nan fanm nan. Gen ti Young Mana, e mwen k moute Young Mana krèm wi. Young Mana wè jodi a k vle bat mwen gen foli frekan. Se mwen k moute Young Mana krèm nan fanm. Young Mana wè jodi a la k vle kale m, ki gen foli pou l ap bat Jimmy. Misye, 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 misye pap janm di sa. Tande byen, gen bagay rayi chen di dan l blan. Young Mana gen bagay misye pap janm di de mwen. Misye konnen, gen bagay tou m pap janm di de misye. Mwen renmen misye de nati. E gen bagay m pap janm di de Young Mana. Misye konnen gen bagay tou l pap janm di de mwen. Afè bat Jimmy Danger an, Young Mana konnen ke l ta fimen tout dènye bòz. Li pap janm di mo sa, l ap bat Jimmy Danger. Paske m se nèg, misye fè pou mwen, m fè pou Young Mana. Gen bagay m moute Young Mana nan vil, fò l ban m 100 000 dola. E mwen k moute Young Mana krèm nan fanm. E mwen k moute pitit e pitit gason m. E pitit gason m gen foli bif avè m. Men Young Mana se pitit gason m, m rale nan fanm, di misye men sa krèm nan fanm. Depi w pa gen krèm, ou pa gen fanm. Young Mana deklare, li di wi, wi, Rockstar, e sa se ou montre m li. Misye ka fè frekan kounye a, e gen foli fè frekan, mwen pwouve moun li se frekan. Men Young Mana konnen, m se grenn nèg nan fanm ki bay eksperyans, ki montre sa k rele krèm nan fanm. E pa bliye 1500 moun, 1600 moun nou fè l deja, e platfòm li an. A vle di Young Mana, Young Mana pitit gason nou, Young Mana pitit gason nou ki fè dezòd, nou fè l peye djòl li. Men bagay misye. M toujou di sa. M toujou di sa isi a la. E Jimmy Danger pa gen pèsonèl avèk Young Mana. Depi Young Mana rele m, li mande m padon. Li di m Jimmy Danger, I'm sorry. M pran zanmi m back demen maten. M di nou sa klè. Depi Young Mana text mwen, li di Jimmy Danger, I'm sorry bro, I miss you. M pran zanmi m demen maten. Nou konn sa deja, mwen m pa nèg ki gen hèn, kòmsi m pa gen zanmi nan kè. M respekte nèg ki renmen m. Young Mana renmen m anpil. Depi misye rele m, li di Jimmy Danger, I'm sorry, m pran zanmi m back. E sa sèlman. Depi wè misye fè sa, li di yo, e li di Jimmy Danger, I'm sorry, se moun k ap pran tèt mwen, k ap anfas ou. On timoun misye ye. Se on timoun, se on timoun misye ye. Ki fè m poko vle padone misye, m ap fè twòp kòb. Si m padone misye, misye se on mèt afè, la l pral vin 50 50. Si m padone Young Mana, misye 50 50. E modèl kòb m ap fè a la, si Young Mana vin la, l pa vle m touche. Se on entèlijan l ye. Modèl kòb m ap fè a la, Si yon moun ap vini la, l pral mande m touche 50-50 lapyè. Men la, m p ap fè l 50-50. Fò yon moun rele m pou mande m padon. Kòm Bondye, avèk bal nan men, di Rockstar, I'm sorry, I'm very sorry. La, m pran misye bak. Mesye, tande byen, m pa gen rankin nan kè m pou Young Mana. E grenn nèg, wè lòt ti chen sal yo, lòt ti vakabon m ka rayi yo, Young Mana m p ap janm rayi misye, pitit gason m. Mwen k ap pale. Li la, li anba live la, li sou speaker. Young Mana sou speaker. E Young Mana pitit gason m. Kote m ka trayi, wè misye, de misye rele m. Li mande m padon. Kòm yon rockstar. L ap di m, Jimmy, I'm sorry, I'm very sorry. M ba Young Mana vag. M ba misye bèl li isi a bak ankò. Fòk misye rele m pou di Jimmy Danger, I'm sorry. Depi Young Mana rele m di, I'm sorry Jimmy Danger, e pa t fòt mwen, e nèg ki t ap pran tèt mwen, m ap pran pitit gason m bak. Misye fè sa deja. Tande byen, m pa gen misye pèsonèl. Nou konn tanperaman Jimmy Danger. M pa gen pèsonèl avèk Young Mana. Depi Young Mana rele m, li mande m padon, m pran misye bak isi a la. M ba misye bèl li isi ankò. E mwen k ap pale misye. M pa nan voye moute mesye. M pa nan voye moute. Depi Young Mana rele m, misye mande m padon. Paske m fè anpil byen pou misye nan vi l. Gen bagay m moutre misye nan vi l, papa l pa t ap moutre misye. Lè m moutre yon nèg krèm nan sa k rele fanm, ou sipoze peye m. E mwen k moutre Young Mana krèm nan fanm. Ay, pitit gason m. Li gen foli frekan, dèyè do m l ap ouvè kò l. Dadadadada. Misye konnen kiyès ki Jimmy Danger. Misye konnen se yon real gangster. Gen bagay m pa pè nan vi m. Misye konnen m pa pè tiye moun. Misye konn sa deja. Misye konnen m pa pè tiye moun. Gen bagay m pa pè fè isi ankò. Gen bagay m pa pè fè isi ankò. Misye konn sa deja. Men Young Mana, pitit gason m, de misye rele li mande m padon. Misye di Rockstar, I'm sorry. M ap pran misye back. Men si misye ap kanpe jan l kanpe a la, m ap flite grenn misye left and right. Depi misye pa deklare se mwen k ap mennen, e mwen ki gen kontwòl Facebook la, misye rele m di, yo papa, m mande w padon, ban m yon chans. La misye libere. Men si misye kanpe jan l kanpe a, m ap toujou flite grenn li la chak wikenn. E fò misye respekte moun k ap mennen. M toujou renmen misye. M toujou di sa. E grenn nèg lwen m pa byen avè l, m toujou renmen misye. Ay, pitit gason. La e mwen k ap pale. E grenn nèg wè m pa byen avè l, m pa pale avè l. E grenn nèg wè m te Miami la, li fè m mal. Pou Miami pa Young Mana, vin la, pran plezi avè m. Lè bagay yo pa t bon, l te la. E pa lè l bon pou l pa la. Misye jere tèt li mal, li pa fòt mwen. E pa mwen, m toujou renmen misye. Menm love la pou Young Mana. E misye k mal jere tèt li, e pa Jimmy Danger. Se yon nèg m toujou renmen, pòt mwen toujou ouvè pou li. Men fò misye rele m pou l mande m padon. Pou l di Rockstar, I'm sorry. Depi misye di sa, misye delivre. Nou wè la m pa pale. Nou wè jodi a m pa pale. Jodi a vandredi li ye m pa pale jodi a. Lis mizisyen m fin bay yo la. E jodi a m pa pale. E n ap fin avèk konpa kolan. E guys, we love you, lè ap mache, e 752. E jan m di nou konnen Young Mana sou speaker. Depi Young Mana text mwen la, apre show a la, misye di Jimmy Danger, I'm sorry. Se nèg k ap pran tèt mwen, m ap pran misye back. Ay pitit gason m. Ay vye pitit gason m. Ay 1200 moun kanpe flat. Lè nou pral fini, ay vle pitit gason m, ay vye pitit gason m. Gen foli frekan, m nan flite grenn misye left and right. Ay wala misye. Fò misye rele granmèt la pou mande padon, pou m padone misye. E guys, we love you. E lè ap mache 752. N ap fini avèk konpa kolò. Manman show a se samdi, dimanch. E samdi n ap gon pakèt bagay nou pral pale. E mete granmoun sou non pa m se Jimmy Danger. Show a tounen back lakay li. Jimmy Danger tounen lakay li pou tout djòl bòkyè k t ap ranse yo la. Oh, madan Jimmy Danger mete l deyò. Jimmy Danger ap dòmi nan Montréal. Non. Non, m si mwen menm, kounya la, pou efò m fè nan vi m, kounya pou fanm ta mete m deyò. Bon, kounya, bon, madanm mwen, madanm mwen renmen m ke pitit mwen. M se grenn nèg la. Madanm mwen pa janm pale fò avè m, non. Depi m di A, se A, wi. Depi m di A, m vle sa, m vle sa, wi. M se grenn nèg la isi la. Madanm mwen pa janm pale fò avè m, non. Li konnen si l pale fò avè m, m ka kite kay la. Paske m gen nenpòt 400 fanm, 500 fanm la k vle m. Lè m gen fanm ki tande mo sa, lè fatra yo ap ranse, m gen fanm la k voye nenpòt 200, 300 mil dola ban mwen, yo di m, Rockstar, ou vle viv avè m? E mwen ki di, non, madanm, non, m pa gen madanm, madanm mwen, m renmen madanm mwen anpil. E grenn moun, lè afè, lè bagay pa t bon, li te kanpe avè m. Madanm mwen gon grenn chans la. Lè bagay yo pa t bon, li te la. Men m pa vin lè bagay bon m kite madanm mwen. M garanti nou sa. Lè bagay yo pa t bon, madanm mwen ki te kanpe avè m. Li te toujou ban m tout kòb, tout respè a la. E m vin goumen, goumen, m fè yon chanm sèz anndan kay la la. Ay, lè bagay pa t bon, madanm mwen ki te kanpe avè m. E madanm mwen ki te konn tout mizè m, tout soufrans m, tout grangou m. E li ki te kanpe avè m. Kounye a fanm ka ban mwen 40 000, 50, 60 000, 70 000. M di fanm yo poze. Paske madanm mwen ret madanm mwen. Paske lè m t ap pase mizè a, li di Jimmy Danger m renmen w. Li te pwouve m li renmen m. E pa kounye a lè m fin bon, m pral leve m kite madanm mwen. Anpil fanm t ap ri m, men anpil, m toujou renmen nou, tande byen. M renmen anpil fanm ki renmen m. Men madanm mwen respekte sa. Paske madanm mwen, m p ap kite l pou whatever moun. Nou ka chwazi pa ansanm ankò, men pou fanm, m p ap kite fanm pou fanm. Anpil flannè k ap tande show a la, pa kite fanm pou fanm. Tande byen, e mwen k ap pale la, wi. Anpil flannè k ap tande Oria Show, pa kite fanm pou fanm. Ou ka chwazi pa fanm nan ankò, kite fanm nan. Men pa kite fanm sa w al jwenn lòt fanm. E gwo pawòl m ba nou, gwo pawòl flannè m di nou la, wi. Pa kite moun pou moun. E mwen k ap pale isi a, mesye. Mwen menm jounen jodi a la pou òf m jwenn. M gen fanm la konte 200 000 dola, wi. Rèl nan valiz. Mwen k ap pale, mesye. Mesye, m gen de fanm la k vin wè m Miami ki rale 200 000 dola nan valiz. Epi yo di Rockstar, fè chwa w. Madanm yo. M di m fè chwa madanm mwen. Paske move moman li te la. Pandan m pa razè ankò, m gon chanm 16 la gen bilyon ladann. E m gon chanm 16 la m kite madanm mwen gen bilyon ladann. E pa djòlè m ap fè. Chanm sa gen bilyon ladann. M gon chanm la m kite bilyon la pou madanm mwen la. Epi lè m rantre m wè madanm mwen pa depanse kòb. Tande byen sa m pral di a la. Tande byen, m pa nan djòlè, m pa nan voye monte. M gon chanm la m kite bilyon ladann pou madanm mwen pou plezi l. Sa vle di lè gen fanm ki konte 200 000, 300 000 dola pou mwen se jwèt. M gen fanm pandan m te an toune la an vakans, fanm vin wè m konte 300 000 dola ban mwen, m di o wi, kisa w ap fè Rockstar? O wi, ann fè l, ann kite. Non, m di non la, madanm mwen, madanm mwen, paske lè m pa t bon li ki te kanpe avè m. M se grenn nèg, menm zanmi nan djaz, w a wè gen nèg m byen avè yo. Tande, m pa fè djòlè isi. M pa nan fè djòlè isi. M pa nan fè djòlè isi. M pa nan fè djòlè isi. M son flannè isi. 1300 moun, jan flannè krèm, m son flannè isi. A vin fè m bay bay. Ti bouda monnen vin fè m mache isi la. E lè n ap fini avèk Konpa Kolo, Soso, e Soso Paris. E Soso Paris, n ap fini avèk Konpa Kolo. E non pa m se Jimmy Danger. Mete granmoun sou nou, kòb pa ka fè m mache isi. M gen kòb deja. M gen kòb deja, m pa janm pòv isi ankò. Isi Soso Paris.